Chita la tou ou fè nou wont. Ou fè nou wont. Se pa li menm ki fè w gen ponm nen sa. Se li pa li menm ki fè w pa ka gouye. Pandan se tan ou poste l avèk kilòt pou di e fo koko. Ou menm m ta renmen w vin nan yon bikini avèk vrè koko w la pou moutre pèp la. Wouyy. Ou pa gen koko pou sa. Paske gon krèk ki dòmi deyò, jan w wè nen w fè a e konsa zèl krèk ou fè. Jan w wè pòch nen w ye a, se konsa zèl langyèt ou fè. Fè respè w. Pa janm ouvè langyèt ou pou wè eta langyèt ou. Koko lavoum, koko pap padap, koko 3 pou 5 an, koko k manke pran beny k ap fè bri nan tèt moun blouw blouw. God, God, why now? Bòbòt pa dwa ap fè blou blou, bòbòt sipoze fè mwa, mwa. Hein? Hein? Ou menm koko w gate lè w pa wè sa. Ou tèlman fwote krèk ou, krèk ou fin pouri la, ou konprann, ou nan fant janm ou pa janm wè l pouri. Tout ti sekrè bouzon nèt m ap fè nèg la kenbe w tout yon semèn. Li p ap menm pran m 8 jou menm pou m fè yo kenbe w. M abitye fè sa deja. Ou pa ka bouzen pou ap vin pale de moun. On soti bouda vè fout vin chita sou sa malpwòpte kalanbè chanwont. La. Ou pa a mariw la seule. Ou gon nèg Ayiti ou toujou ap text avèl. On nèg ou te plumen avèl anvan w deplase anvan yo fè w pati. Ferme-moi. Nan WhatsApp. Chak ou fin pale a nèg la w efase WhatsApp la lè w pral dòmi. M ap fè w kite. M ap fè w kite wi. Fè respè w. A midi ou pral lave bòbòt ou. Bòbòt ou do santi la. Koulangyèt manman nou. Premye malerèz m wè k vin la ki poko ka pran fil ki frekan konsa. Premye malerèz m wè k gen foli grandè konsa. Li m di mwen devan Blondedy m pa gen zanmi non mwen. Non m pa gen zanmi. Devan Blondedy non. Bann salopri. E si w vin pale avèk mwen la, m konnen w pa ka pale fransè pou long, m ap vin la an anglè m pale avè w. Li menm. Let me speak again pou understand what I say. I will say, hi, how are you? Share the live, I'm talking to the bitch. Koulangyèt manman w! Blondedy ba w djòb, li ba w reklam. Menm mizik li soti w di w pap pase l ou tèlman selfish gen lè w ta renmen chante. Li pa give a damn de sa. Li di pa gen pwoblèm. Se pwomote m ba w pwomote m pou mwen pwomote mizik pa ladann. Li tèlman respekte w a de zòrèy mwen m tande l. Blondedy ap pale avè w ou rikòde l. Ou rikòde Blondedy. Wap fè larim la, koko ap fè koko santi pase sa w pa konnen, ou pa janm ouvè langyèt ou pou wè eta langyèt ou. Oh shit! Oh shit! Menm ka ouvri bèk ou lè wap pale menm ou gon pakèt dan pouri al nan doktè Patricia. Ap gade pye danm ki kankou ti cheni, ou menm ou pa janm ouvè koko w pou wè pou wè pou wè jan koko w pouri. Pou eta m te wè wap depoze an Ayiti, mesye sa se paske l pa gen fanmi ki fè l mennen w. Paske mesye a pa gen anyen avè m gras a Dye. Eske tèt nou dwat? Hein? M pa kwè tèt nou dwat. Moute pou 1 map moute pou 2. Ou moute pou 2 map moute pou 3. Map bay tèt mwen on semèn. Se sa la reyalite. Dezyèm reyalite. Paske fòk gon moun ki pou klase w, ou sou moun, ou frekan. Nan lavi fòk ou gen charitab. Nan lavi ou pa konn ki moun kap la pou ou. Nan lavi ou pa konn kote wap tonbe. Eske w wè m pa merite pou m salanbe salòp la? Sispann joure. Mwen menm manbo Similòm kap repòt epi map tann ou Patricia. Map tann ou m fè mesye a kite w gwo midi lakay ou a. M fè mesye a kenbe w nan tout bouzen nèt avèk zèl 4 pwen. Map tann ou. Map tann ou pou vin reponn mwen. Paske m byen prepare pou nou bann engra. Nou engra twòp nou chyen. Ebyen kaka pou tande wi. Fèl eske se li menm ki fè tete nou gwo nen nou gwo dyòl nou gen kòman kase lezo. Wap pale avèl li son kretyen li ye menm jan avèw menm si ou wèl lèd pa dil lèd. Nou rayil pou prent tetel, nou rayil pou bòbòt li, nou rayil pou tout bagay men mezanmi kote paran nou te ye menm poul tal pran modèl nèg gwo nen sa poul fè nou sou tè a. Maten sa, ou ta chache yon lòt bagay ou fè. Mwen mande w pou mete kò an kote. Enhen. Mwen mande pou mete kò an kote e m vle lapè avè w nan Facebook la la. M vle lapè avè w, si w pa mete lapè avèk ou, next live mwen vin la m ap vin avèk zèl 4 mwen pou ou. Poko menm lave koko l menm granm maten an wi se mwen l wè ki pap. A zèl kat mwen m ap vin pou ou la pou m pale avè w. M ap ba w tout bouzen w, tout sa w ap regle aktyèlman la pou prezan moman sou mesye w la. Fè respè w nan Facebook la. Nou rayi l pou djòl li, nou rayi l pou bòbòt li, nou rayi l pou tout bagay. Men kote paran nou? Nou pa t ka di paran nou pou l te tankou manman m, pou l t al pran yon bèl nèg, pou l te lage yon bèl grenn manbo konsa? Hein? Salòp la kite devanl tou santi la granm maten an wi epi se mwen se mwen ki epav. Lòt semèn nan lè wap vin la m tande l pral pale nan radyo avk ki avè ki dan? Dan kase lezo a? Avè ki dan? Vè kèlè a lang blanch ou an? Vè ki bò? Ou genlè pa wè eta djòl ou. Wi ou wè ti dan cheni w èske w wè yo gate yo pouri menm jan a koko w. Al lave bounda w. Al lave bounda w. Paske w gon nèg Ayiti, w gon nèg nan peyi etranje sou mari w la fè 2. Plis ou gon ti dam ke w renmen anpil, w ap voye foto koko ba li detanzantan nan WhatsApp. Fè respè w. Li kite koko l tou santi maten an la. Ey apa w pa abone avèk paj la poukisa menm oh. Deplase. Fè bò isi. Ale, ale, ale. Deplase w kote m nan.